Pour être nommé ministre, il a fallu que je sois avant tout un citoyen haïtien. Pour être né en Haïti et pour y avoir grandi pendant plus de 3 décennies, je suis familier aux problèmes auxquels chaque Haïtien ou chaque Haïtienne est confronté dans tous les secteurs en général et dans celui de la santé en particulier. En ce sens, je suis bien placé pour savoir que la population haïtienne attend de grandes interventions capables de lui donner une meilleure garantie de la jouissance réelle de son droit imprescriptible aux soins de santé de qualité. Et c'est au nom de ces grandes interventions que j'ai accepté le choix qui a été fait de mon humble personne au poste de ministre de la Santé et de la Population. Permettez-moi de souligner le courage de mon prédécesseur qui, quoiqu'avec les moyens assez limités, n'a fait économie d'aucun effort pour s'élever à la hauteur de ses responsabilités. Certes, le diagnostic le plus sommaire du système sanitaire ne manquera pas de mettre en relief quelques carences préjudiciables à la vie et au bien-être de nos compatriotes. Néanmoins, Monsieur le ministre sortant, vous vous êtes tenu à la brèche pour éviter l'implosion du système. Vos efforts méritent d'être mentionnés, Monsieur le ministre sortant, Alex Nansen. Au nom de la population haïtienne, je vous dis merci d'avoir mis votre expertise à contribution dans une perspective d'amélioration de l'accès de la population aux services de santé. Monsieur le ministre sortant, mon aîné, au nom de la continuité consacrant la pérennité de l'État, exigence est faite à la nouvelle administration dont j'ai le leadership de se mettre à votre école, là où le bilan se révèle positif. Bon succès dans vos entreprises futures. Vive la République, vive Haïti. Je m'en voudrais de ne pas remercier le conseiller président, son Excellence Docteur Louis Gérald Gilles, qui a bien voulu mettre mon humble personne au service de la République à un niveau dont le prestige n'a d'égal que le sacrifice patriotique auquel il appelle. J'ai rencontré docteur Gilles, drapé dans son statut de simple citoyen en réserve de la République après avoir fait œuvre qui vaille au Sénat haïtien. J'ai aussi et surtout rencontré un homme d'État qui était toujours prêt à assumer de lourdes responsabilités au nom de l'émergence des catégories sociales les plus marginalisées. Merci aux tenants de l'accord dit du 21 décembre d'avoir offert cette opportunité au docteur Gérald Gilles de se mettre à nouveau au chevet de la mère patrie. Dans ce nouveau cadre intérimaire dont le peuple haïtien attend tout ce qu'il y a de bon, allant de l'amélioration du climat sécuritaire à la tenue des élections générales, en passant par l'offre de meilleures prestations de services à une population souffrante. Monsieur le conseiller président, merci. Et pour faire taire les critiques auxquelles vous êtes exposé en faisant ce clin d'œil à la jeunesse compétente, je saurai faire des résultats la pierre angulaire de ma gestion. Merci au Conseil présidentiel qui, au terme de l'analyse scrupuleuse de mon dossier, m'a investi de sa confiance. En effet, en avalisant mon choix, le Conseil présidentiel a bien voulu être insensible au cortège de stéréotypes ayant malheureusement encore pignon sur rue dans la prestigieuse corporation médicale en Haïti. Sur ce, je prends déjà la mesure des enjeux particuliers entourant la nouvelle gouvernance qui doit inéluctablement utiliser les résultats comme le meilleur argument contre les préjugés et les a priori de toutes sortes. Disons-le sans équivoque, le ministère de la Santé publique, comme tout ministère, doit être d'abord l'apanage des meilleurs gestionnaires, des meilleurs managers. Au MSPP, comme à tout ministère, il doit être d'abord question de gouvernance, de bonne gouvernance. Comme détenteur, entre autres, d'un DES, ce n'est point une démarche arrogante de ma part que de prétendre à la conduite et à l'implémentation d'une politique de santé publique. Comment ne pas remercier le Premier ministre, son Excellence Docteur Garry Conille, de m'avoir accepté comme membre de son gouvernement. A priori, Le Premier ministre aura un coup d'œil spécial sur le ministère dont j'ai la charge, pour au moins deux raisons. Premièrement, il est un grand médecin et un manager de renommée internationale. Deuxièmement, la brusque hospitalisation du Premier ministre, survenue récemment, lui a permis de mieux s'imprégner de l'urgence d'adresser la problématique sanitaire de manière systématique en Haïti. Au Premier ministre, je veux signifier la pleine assurance de ma motivation pour faire du secteur de la santé un réservoir d'actifs dont le gouvernement et le peuple haïtien peuvent tirer bénéfice. Aux partenaires internationaux, je donne la garantie formelle de la plus franche collaboration. Collaboration marquée de transparence, d'innovation et d'efficacité. Il serait malséant de ne pas remercier nos partenaires, tant techniques que financiers, pour leur sollicitude envers la fonctionnalité continue du MSPP. Merci, au nom du peuple haïtien disséminé dans tous les départements, dans toutes les communes et dans les différentes sections communales du pays. Je formule aussi le vœu d'un dialogue permanent entre le MSPP et ses partenaires internationaux dans la perspective d'une meilleure prise en compte des véritables priorités nationales dans le secteur de la santé, conformément au plan directeur santé 2021-2031. Chers cadres et employés du ministère, soyez rassurés d'avoir à votre disposition un ministre dont l'humilité vous facilitera la tâche au quotidien. J'attends de vous la plénitude de la réalisation de votre potentiel au service du ministère. Avant même d'exiger le meilleur de vous-même, je ferai en sorte de prêcher l'exemple par l'exemple. Je sais que le ministère est un réservoir de cadres compétents, pétris de savoir-faire. Mais je sais aussi que vous attendez des incitatifs pour aller au-delà de votre horizon habituel de résultats. Pèp ayisyen, seremoni envestiti minis souvan tounen espas pou bèl diskou nan lang franse, pou pentire lamizè ak soufrans majorite a. Se sa m te toujou viv depi lè m te tou piti. Men, menm jan ansanm ak ou, mwen te toujou panse sa dwe chanje yon jou kanmenm. Se pa bèl diskou yo ki pi enpòtan, men se bon jan aksyon. Se egzakteman sa Premye Minis Garry Conille ap tann nan men m jodi a. Se egzakteman pou sa Konsèy Prezidansyèl la aksepte m. Se pou sa tou, 21 desanm te apwouve m lè konseye prezidan Louis Gérald Gilles te fin pwopoze m. Mwen pwomèt chak Ayisyen pou ministè Sante Piblik travay tout bon pou pèmèt laswenyay sante disponib pou tout pitit peyi a, san diskriminasyon. Pandan m ap di Bondye yo mèsi pou bon jan swen PM Garry Conille te jwenn lòtrejou, mwen vle pwomèt chak Ayisyen MSPP a pral travay pou tout moun kapab jwenn menm posibilite sila a. P ap gen mirak, men sou enstriksyon epi ak bon jan akonpayneman PM nan, n ap rive fè sa n kapab nan sans enterè pèp k ap soufri a. Mwen pa te kapab fini diskou sila a san mwen pa remèsye paran m, papa m avèk manman m. Mèsi manmi, mèsi papi. De sakrifye nou pou mwen, jodi a mwen prepare m pou m sakrifye m pou tout pitit peyi a. Pou m bay rezilta Premye Minis Garry Conille ap tann de sektè sante a. Se pa mwen menm ki minis, men se lajenès ki minis. Mèsi pou konsèy prezidansyèl la. Mèsi Premye Minis Garry Conille. Mèsi 21 desanm. Mèsi Ayiti. Ayiti te envesti nan mwen, soti nan kindègadenn pou rive nan inivèsite. Jodi a se moman pou m retounen bay Ayiti fwi tout sa l te envesti nan mwen yo. M ap fè sa ak anpil sans responsabilite. M ap fè sa ak anpil kè kontan, paske se plezi tout bon Ayisyen sitwayen pou yo retounen bay peyi yo sa peyi yo te envesti nan yo pandan anpil tan. Mèsi Ayiti. Jodi a, lajenès ak konpetans franchi yon lòt etap. Nan plas pawòl, MSPP pral mete bon jan aksyon pou satisfè bezwen ak atant pèp ayisyen an. Jan Premye Minis Garry Conille mande sa. Nou p ap fè mirak, men n ap fè anpil kichòy ki ale nan sans atant ak enterè pèp ayisyen an. Lè ekip m ap dirije a ap kite ministè a, se rezilta nou ki ap pi bon defansè nou. Se rezilta nou ki ap pi gwo defansè nou. Se rezilta nou ki ap pi gwo defansè pèp ayisyen an. Viv konpetans, viv lajenès, viv Ayiti, nou va mete pye nou atè a. Mèsi.